ki fawouch, m pral parèt avè l. You know, m ap chèche, sa vle di tout mwa desanm nan, se chèche m ap chèche fo pa advèsè ap fè pou m al, you know, pou m konn kijan m pral parèt avè l, ou konprann, kont, I mean, nan mizik ke m pral fè bay Fawouch etc. So, depi m piti, man, non sèlman apati de T-Vice, men apati de Scorpio, papa m, lè Gypsy, lè Difisil, m te konn nan repetisyon, konprann, lè nèg ap repete, m ap kouri sot lekòl pou m desann al nan repetisyon, pou m al gad Ti Kit, pou m al gad kijan nèg yo ap fè l. So, se yon bagay ki nan san m menm, li nan DNA m menm. Sa vle di ke kanaval fè pati de mwen, de, you know, my way of life. This is what I am. So pou m wè ke jodi a la, depi kèk tan menm, e lè epòk sa rive, kòmsi gon twou vid menm, gon vid, ou konprann, gon vid. E m pa menm ka reflechi a sa ankò, paske jodi a la, e bon, premyèman, nan sitiyasyon ke peyi a retwouve l, li vin fè ke bon, nou oblije pa menm ap menm panse a sa, men kanmenm, e si nou ta menm eseye wè kijan nou ka amenaje nou pou nou ta fè yon bagay, menm lè l pa ta fèt Pòtoprens, eksetera, nou chèche yon ti kote nan peyi a ki plizoumwen pa gen twòp pwoblèm pou nou ta eseye fè l. E yo vin fè ke jodi a la, politisyen, moun k ap jere afè pèsonèl yo nan peyi Dayiti, vin fè ke depi yon atis oubyen yon moun ta menm pale de kanaval, y ap kòmanse lapide w depi anlè. Ou konprann? Sa vle di ke, e m panse ke se yon epòk, se yon epòk e ki vin vrèman, vrèman gen gwo pwoblèm. Se yon epòk ke yo prèske aboli, ou konprann, nan koutim nou, nan kilti nou, paske m pa wè kijan n pral, a ki figi n pral reparèt, paske m poko wè kijan bagay yo pral ranje anytime soon. Ou konprann? E m panse ke se yon bagay, man, se trè domaj, se trè domaj pou wè ke peyi nou an, man, e nou tèlman, nou si rich an kilti, nou tèlman, you know, epòk kanaval, man, jan n te konn, you know, jan n te konn fè l pou wè jodi a la, nou pa menm ka pale de kanaval. So, an gwo, e, kit m pa ba w manti, man, I'm sad when it comes to this time of year, man. I'm sad. Paske non sèlman sa, man, m pa fè kanaval, kit m pa jis fè kanaval. M se yon chanpyon nan kanaval. M konn sa yo rele N ap pèdi yon ti kras. M son N ap pèdi Toto yon ti kras. Wè. Èske m mye la? Wè, ou mye. Ok, sorry. M retire m sou entènèt la. Wi, e ou konn sa k di a, man, se ke m wè tout bagay nan kanaval, Kit. M wè tout bagay. M chanpyon nan kanaval. M pran defèt. Wi, men Maestro. Jwèt pou sa m pran nan de Toto wi la. Toto a dwat, Toto a goch. Wi. Guys, Tito, gen Tito, gen Toto, ok? Ah wi. Guys, se yon plezi, Yan Tito, m byen kontan. Yan Tito, mwen byen kontan ke ou rejwenn nou la, e paske nou, jan m di, nou pral fè yon bèl ti pale. E yon ti pale ki p ap twò long, men yon pale ki enpòtan paske se yon bèl epòk nan kilti peyi nou. Malerezman, jan m sot ap pale avèk Toto la, e nou prèske pèdi sa. Men mwen kontan pou m wè omwen dyaspora konn enpòtans e kisa ki rele kanaval la, yo konnen ke se yon epòk ke nou renmen anpil, e mesye Modaki e NCT Productions yo mete ansanm pou yo fè pwogram sa e le 4 ki se jou gra. E premyèman n ap di w mèsi paske w rejwenn nou, e ou menm kisa pèdi kanaval nan kilti nou vle di pou ou? Bon, e pou mwen, e m t ap swiv Roberto k t ap pale kòm mèt beton, pa gen manti, fò toujou bay respè a sa ki pi, sa ki fè anvan. Donk, Chè, mèsi anpil, brother. Mwen fè anpil bagay nan kanaval tou, papa. Thank you. So, respè a parèy, man, parèy. Thank you. Fò mwen di w ke nou pèdi on gwo bagay, on gwo bagay, nou pèdi on gwo epòk, sa vle di ke ekonomikman nan peyi an, e pou mwen, se on gwo pèt, paske nan fè kòb, ke l te machann fresko, ke l te machann fritay, ke l te nenpòt sa l ye, mizisyen an fè kòb, e moun k ap konstwi stann nan fè kòb, e donk, name it, tout moun, e sa ki p ap fè kòb ap enjoy, se yo k ap depanse ki fè ke kòb lan ap brase. Donk, pou mwen, nou pèdi yon gwo bagay, e se domaj ke yo vin politize kanaval, ke m panse se yon erè ki pa t janm dwe fèt, e paske imedyatman ke li vin e politize, li vin pèdi enpòtans ke li te genyen an. Donk, imedyatman moun yo bezwen bloke peyi a, yo konnen ke bon, gon pwoblèm. Se sèvi a kanaval pou kraze. Atake kanaval la dwat dirèk. E se pa vle ke yo pa vle al nan kanaval, paske ou ka wè, m ap gade, menm lè mwen menm m pa ale, m pa la, men m ap gade imaj, e sa gen 2 semèn de sa, m ap gade Channmas. Gen moun ki fè kòmantè k di a, moun yo enkonsyan, moun yo debòde, men se pa sa pou n wè, fò n wè ke moun yo bezwen defoule yo, moun yo bezwen sa, men domaj ke nou menm, nou vin pa ka antre e ladann dan le sans ke e li vin trè delika pou nou antan ke mizisyen kote ke gen moun ki pral di w bon monchè ou pa konprann sa k ap fèt anndan peyi an se sa k fè w ka oze fè tèl bagay sa k fè w ka fè tèl bagay donk ou vin kòmsi m ta di w pa konn sa pou fè sa pou pa fè pandan ke ou menm se sa k travay pa w se yon bagay ke nou renmen se yon bagay ki se yon fòs pou nou paske m sonje alepòk sa gen dèzane, lè on djaz fè on bèl kanaval, li pase byen tout rès ane a. Tout rès ane a, y ap mande w pou w jwe pwogram, epi w ap pase w ap jwe kanaval la, epi se pou kanaval sa a vin itil ou, paske se li menm ki vin mete w an demann. Wi, se vre. Men se konsa King Passy te konn ap mache, a kisa King Passy te konn mache? Se lè King Passy fin fè yon bèl kanaval, epi l fè tout ane a l ap mache jwe nan kèmès, l ap mache jwe nan tout gwo fèt, tout kote. Bon, l te konn menm vwayaje menm poutèt kisa, paske Ou konprann? E jiska Roody Roodboy, jiska epòk Roody Roodboy la. Wi. Mwen panse ke se nan Roody, se kanaval ki vrèman, hein? Wi, se nan epòk Roody yo ke nou vin pral pèdi kesyon de kanaval sa. Ou konnen kisa ki bèl e kisa ki fè ke mwen kontan ke Modaki chwazi Maestro avèk T-Vice e pou fè pwogram sa e Rara Lakay, paske e m pa kwè ke Maestro sitou, m santi Roberto ka konn sa, men m pa kwè ke Maestro konnen kisa l reprezante nan kesyon kanaval. Imajine w, lè Ayiti Biyografi fonde an 2014, m te fè yon entèvyou avèk Maestro, gen bagay m sonje bagay konsa. Kote ke m t ap eseye mande w konbyen kanaval ou panse ke w fè, ou travay sou li, ou mete anprent ou sou li. E m pa menm kwè, m pa menm kwè w te ka ban m yon chif paske ou tèlman travay sou kanaval. Gen anpil moun ki konnen paske yo tande ou son non lòt jan, yo konnen ke se ou. Men si w ta gen yon chif konsa, konbyen kanaval ou panse ou travay sou yo? M pa kwè, m pa kwè Ti Tito konnen. Li p ap konnen. Sa, sèl lè m sonje, m ka di w, e se te nan ane Gonayiv la sèlman ke mwen te sonje ke mwen te fè pou ane ke lè sa m ka di ke kanaval lan te fèt Gonayiv, lè sa m te fè 15 kanaval, epi te gen 7 ki te pran cha. Donk, lè m sonje, si m pa manti, m kwè lè m te fè entèvyou. Wi. Wè. Lè m te fè entèvyou avè w lan, m kwè pou ane an ou te gentan sou prèske 26, yon bagay konsa. M sonje yon bagay konsa. Wè, ane ke n te fè entèvyou an. But, jan m di w lan, nou tou lè de gen yon wòl trè, trè enpòtan ke nou jwe nan kanaval la. Roberto, m p ap ba w manti, m fè tout jounen an, e ap pral sou YouTube, ap pral gade yon seri de kanaval ke w fè. E mwen menm, gen, m pral di kiyès mwen pi renmen, men m ta renmen nou chak la di m, e swa ki kanaval ke nou patisipe ladan l oubyen nou travay sou li, ki make nou jiska prezan, nou panse ke si yo ta di nou chwazi yon kanaval pou reprezante nou, kiyès ou t ap chwazi? Ok. Anvan n menm kontinye, talè, anvan n menm kontinye, pandan Ti Hans t ap pale, m t ap gade de twa kòmantè. Ok. Alò, pou m konfime sa nou t ap di talè a, gen moun ki pa menm konprann sa n ap eseye pale a, n ap eseye eksplike ke epòk sa enpòtan pou nou. Ke lè epòk sa rive, nou menm mizisyen se lè la nou, se yon epòk ki pote anpil